Hey, ou gen yon kontak sou WhatsApp ou pa vle pèsòn wè de kisa w ap pale avè l, keseswa mennaj ou oubyen yon lòt moun kèlkonk, ebyen jodi a m vini avèk yon sekrè pou ou, kijan pou w ka kache kontak sa san pèsòn moun pa wè. Ok, pou w ka fè sa, w ap bezwen ale sou WhatsApp, n ap klike sou WhatsApp. Lè nou rive sou WhatsApp la la, kontak ou bezwen verouye pou pèsòn moun pa wè a, w ap kite dwèt ou sou li. M ap pran yon egzanp avèk nou. Kite dwèt mwen sou li. Nou wè, imedyatman m kite dwèt mwen sou li, yo afiche yon seri de bagay anlè ekran an. Nou wè anwo adwat gen 3 ti pwen, n ap klike sou 3 ti pwen an. Lè nou fin klike sou 3 ti pwen an, nou wè yo mete yon lis bagay ban nou. Nou wè kote yo make verrouiller la discussion an, n ap klike sou li. Mwen klike sou li. Imedyatman m fin klike, nou wè yo make verrouiller et masquer cette discussion. M ap peze continuer. Lè nou fin peze continuer a, yo di nou konsa, saisissez votre code secret. Kounye a la, n ap mete yon kòd sekrè. M ap mete Bernard. Lè mwen fin mete l, mwen peze continuer. Lè m fin mete l, nou wè imedyatman m fin fè sa, li gentan verouye. Nou wè li make anlè a discussion verrouillée, men nou poko fini la. Pou sa pa parèt anlè a, pou moun pa konnen nou gen diskisyon ki verouye, so n ap klike sou li. Lè nou fin klike sou li, yo mande nou pou nou mete modpas sa n sot mete talè a, kòd sekrè a. An mete Bernard. Eskize m, Bernard. Epi n ap peze kontinye. Imedyatman m fin mete l, nou wè yo montre m kontak mwen te verouye a. Kounye a la, nou wè anwo kote yo make discussion verrouillée a, nou wè adwat li gen 3 ti pwen n ap klike sou li. Lè nou fin klike sou li, nou wè yo make paramètres de verrouillage. N ap klike sou paramètres de verrouillage. Lè nou rive la, nou wè yo ban nou 2 bagay. Eskize m. Nou wè kote ki make masquer les discussions verrouillées a, n ap klike adwat li. Ok. Lè nou fin klike sou li la, nou wè yo di masquez vos discussions à l'aide d'un code secret pour plus de confidentialité. Kounye a la, n ap peze utiliser mon code secret. Ok. Kounye a la, kòd sa nou pral mete a la, l ap itil nou pou n ale nan ba de rechèch la pou nou ekri pou nou ka jwenn kontak nou te verouye a. Si nou li, n ap wè yo di un code secret pour vous permettre de trouver les discussions verrouillées dans la barre de recherche et de les ouvrir sur certains appareils connectés. Ok. Kounye a la, m ap mete menm nan ankò, m ap mete Bernard. Ok, Bernard. Lè m fin mete l, nou wè yo di kòd sekrè kòrèk, epi m peze terminer. Ok, mwen fin bay li la. Nou wè, imedyatman mwen fin bay li, nou wè kote ki te make masquer les discussions verrouillées a, li tou parèt an vè epi li koche ok. Kounye a la m ap tounen. Mwen pral montre nou sa mwen t ap di nou an. Kounye a la, mwen bezwen wè kontak mwen te verouye a, mwen prale nan rechèch. Ok, mwen mete Bernard. Bernard. Imedyatman m fin mete Bernard, nou wè diskisyon verouye tou parèt anndan. Men si tankou mwen te fè yon ti erè oubyen ban m montre nou, ban m efase Bernard, mwen ta mete B a an miniskil, Bernard, yo p ap ban mwen l. Kenenpòt non mwen ta ekri nan ba de rechèch la, yo p ap ban mwen l. Paske se pa Bernard mwen mete. Pou w ka jwenn kontak la menm, fò w mete Bernard B majiskil pou w ka jwenn li. Ok. Mwen fin fè sa epi m klike sou li. Imedyatman mwen fin fè sa, nou tou wè kontak mwen te verouye a. Sa vle di, sa w ekri nan ba de rechèch la, tout tan moun nan pa konnen sa pou l ekri nan ba de rechèch la, li p ap janm ka jwenn diskisyon ou verouye a. Ebyen, mwen rive nan fen videyo a, m ap di w mèsi dèske w te rive jiska lafen e mwen di w like videyo a si w te renmen. sa w sot wè a. E pa bliye, gen lòt videyo k ap vini k ap pi bèl toujou. So, abòne epi aktive notifikasyon pou pa rate okenn lòt videyo m ap lage. So, mwen di w mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye.